Malerezman, sa k mennen m nan radyo a la pou yon bann tan se yon move nouvèl. Se ke Didier Wayne ke yo kidnape yè swa. Ah, yo kidnape Wayne? Ki kote? Genlè l ap sot Lyankou pandan l ap sot jwe l avèk Askal. Epi plis chofè yo ki se gwo nèg, se toujou 3 nèg Riyèl Chavann ke yo kidnape yè. Nan ki zòn sa pase? Yo genlè pran yo Lyankou, yo antre Savyen avè yo. Savyen. Men se pandan yo nan machin nan, yo kouri rele m avan yo pran telefòn nan. Yo jis pale kòmsi se pale y ap pale antre yo, men se pa yon apèl. Ok. Waw! Li te avèk plizyè lòt? Li te avèk 2 lòt moun, 2 lòt moun. Ok. Vè ki lè konsa? Bon, petèt genlè blòk 2 zè di maten. 2 zè, se jwe y ap sot jwe. Paske maten an li ta dwe antre pou l al jwe Sendomeng, kapital, je crois, nan pwogram Fantom ap fè a. Ok, ok. Donk poko gen pyès apèl ki bay la? Poko gen pyès moun ki rele nan. Yo konbyen konsa? Yo 3, yo 3 je crois, yo 3. Ki te nan machin nan? Ki te nan machin nan. Y al a tout machin nan? Y al a tout machin nan. Donk ou di yo t ap sot jwe ki kote? Lyankou. Lyankou, ok. Donk kounye a nou pa konnen kiyès. Kiyès pou n rele, kote yo ye egzakteman. Èske se Gran Grif? Èske se Jan Deni? Èske se Luckson? Kiyès nan baz sa yo ki kidnape l? Ou di m yo kite lòt bò a ki lè? Yo kite lòt bò a blòk 2 zè pou yo te gentan antre isit avan 4 è. Yo manke pridan. Lè sa a pa lè pou y ap travèse Latibonit. Se vre, yo te ka kidnape yo a nenpòt ki lè wi, paske men sètèn fwa konn gen de prezans sou wout lan. Paske si yo te kite l plizoumwen nan maten, yo te kapab echape, men 2 zè, 3 zè di maten, se lè nèg yo. Se lè nèg yo. Oh, Ebyen, antouka, Bob, movèz nouvèl, movèz nouvèl. Pou kote l te pral jwe yo, donk w ap tou pwofite fè konnen ke li p ap kapab reponn prezan. Wi, m ap fè konprann sa. M gen pou m rele Fantom talè la, epi lòt kote nou gen kontra yo, rankont ke nou te gen yo, tou sa. Bon, nou lanse yon alèt, yon SOS avèk nèg yo, si yo, bon, yo pa, yo toujou tande Karayib, sa se klè. Pou yo fè konnen ke se toujou menm nou menm pitit sòyèt la. Se sa k di nan tout zak k ap pase nan peyi a. Se toujou menm pèp la k ap sibi l ankò. Ti jèn k ap chèche lavi. K ap chache lavi. Si afè l te bon, 2 zè di maten, se nan kabann li pou l ta ye? Wi, n sot Okap, li vin Pòtoprens, sa fè 2 tan. L ap vini pou l al reponn avèk yon lòt angajman. Yon lòt angajman. Mèsi anpil paske nou prete mikwo a e bòn jounen. Ok frè. Zanmi oditè, jounal lan ap fè chemen l ou sou Karayib FM. Li fè egzakteman 7 è avèk 4 minit nan maten. Movèz nouvèl, DJ Wayne kidnape bonè bonè maten an pandan l t ap sot jwe nan Latibonit. Li t ap rantre pou vin reponn avèk yon kontra ke l te genyen pou l al rejwe. Bon, malerezman, yo anlve l avèk 2 lòt moun. Wi, 2 lòt moun ki te akonpaye l. Vwala. Ok, men, ok. Ah, yeah, ok.